Pwofèt Mackenson, kote moun ki ap viv nan peyi etranje, an US, k ap voye lajan bay misye pou misye fè mirak pou li yo? E pa l konn di l te konn disparèt, men sa k pase l. Labib di pèp la ap peri pa fot de konesans. Si w pa pale antanke moun ki gen limyè, ebyen fènwa ap pale pou nou e sa k rive ann Ayiti. Jounen jodi a, on nèg k ap lave pye l bay moun bwè dlo pinèz, bwè dlo pye l, k ap pran pòz pastè, pwofèt, ongan l, e jounen jodi a gad nan kisa yo arete l. Bon, m pa menm bezwen, menm m fè lapolis, lajistis konfyans. M p ap antre nan sa yo ta arete l la ou pa. M bezwen fè on lojik avè w. On nèg ki di w l konn disparèt pou l ka fè lajan nan ou, nan men w, pou l ka lave sèvo w, pou w ka rele l pwofèt li konn fè mirak. Jounen jodi a yo arete l aprè tout tan sa l pa disparèt. Gon pwoblèm. Lè yo lage misye, si yo lage l, ou pral wè se lè sa l pral gen moun devan l. Poukisa? Se paske se yon pèp malerezman, pèp la pa gen anyen nan sèvo l. Se yon pèp k ap, ou konprann, tout sa w di l li dakò. Depi w di l Bondye di, depi w kòmanse fè brrr, imajine w lòt la, lòt konfrè l la. Men konsèvant towo a. Li tankou yon moun ki akouche 3, 4 pitit. Sa gen 3 zan. Men gwosè vant li, epi l kouche w ap vin manyen l pou l ka geri w. Moun ki gwosè vant sa yo, se malad ou malad wi. Sa vle di, si w tande lòt zanmi misye a tonbe l mouri la, yo pral di e dyab ki manje l. Non! Paske vant ou pa ka gwosè sa. Ou mal manje, ou mal dijere. Moun pa dwe fèt konsa. Ou tou kout, men gwosè vant ou. Men sa yo se bagay w aprann lekòl. Men kòman bann kretyen tèt mare, labib di pèp la ap peri pa fot de konesans. Lè w pale de sa se ou t pwoblèm nan. E kou tande gwosè vant towo sa lòt pastè ou m pa konnen ki zanmi n nan. Kou tande l tonbe l mouri y ap di e dyab ki manje l. Ayisyen pa janm mouri mò nòmal. E yo pa pran l lopital, yo pa gen sante. Men gwosè vant nèg la, yon nèg konsa w malad. Li pa ka kouri. So, si pou m tounen sou swadizan pwofèt Mackenson nan, tout sa w fè se li w wè. Sa vle di misye konn ap di nou l konn fè mirak e n ap voye kòb ba li nou egare. E pou l ka viv. E l ap di nou sa l ta renmen, whatever. E jounen jodi a yo arete l, li pa disparèt. Something is wrong. Pastè Boss Bens, modèl jenès la, lè m pale avè w konsa, se konsèy m ap ba w, m ap ouvri lespri w pou w konprann ke tout sa y ap vann ou yo pa sa. Labib di fò n pale. Si n pa pale, wòch yo ap pale. Si mwen menm ki limyè a, m pa ka ouvri zye w antanke modèl jenès la, men kiyès w ap tande? W ap tande vye moun ki pa gen tono vid k ap fè bri yo. Jounen jodi an, di misye, bon, ou konn fè mirak konsa yo pa disparèt. Jounen jodi an, kou yo ta lage l la, w ap wè legliz la ap ranpli moun. Paske se yon bann moun tèt vid. Labib te di sa, nan dènye tan an ye la, ap gen tout sa yo. E sa k terib la, lè yo wè fo pwofèt la, yo pa vle aksepte fo pwofèt la, non. Fò gen moun ki pou di l. Ou menm ki se kretyen, ou pa pale, wòch yo ap pale pou ou. Pastè Boss Bens, pataje sa. Di misye kòman fè. Li konn fè tout mirak sa yo, li konn fè tout senp sa yo, li konn geri moun. Jounen jodi a, yo arete l nan yon move zak, nan kase ponyèt moun, ou pa janm disparèt. Se paske Ayiti se yon peyi tèt anba, yo te dwe arete misye deja. On nèg ki nan tout sòs, on nèg ki rele pastè, pwofèt, li konn ap fè piblisite menm pou moun k ap douko savon. E l di sa l vle jan l vle. Antouka, gen yon jou l ap jou. Pa bliye ke seul Dieu les imbéciles ne changent pas. Ou ka pale, ou ka fè bri, se sa w ka fè, ou ka fè fo paj. Men laverite an, objektif la se pou tande. Nou pa bezwen anyen non, depi n fin pale ou tande, that's it. Men yon minimòm fò w gen yon nivo pou w ka konprann lojik la. Men ou pa t janm al lekòl, ou pa janm ret lekòl la vre, ou se ban dèyè ou rete, kounye a lè w vin gran ou regrèt epi lè moun ki al lekòl, nèg ki nan inivèsite, nan gwo peyi ap pale, se nòmal sa deranje w. Men sa w ka fè, ekri yon bagay, di yon betiz, lè w di betiz lan l sanble w, e mwen m p ap konnen l, e jis Bondye ban m yon pouvwa lefètke w pa gen anyen nan sèvo w, pou nou di w verite a, men ou konprann, verite a blese w, la vérité blesse, le mensonge tue. Pito se blese n blese w w a pran konsyans. Sispann chita nan peyi etranje ap voye lajan bay nèg ki pa janm pati nan vil yon jou, menm Okap li pa konnen nan avyon. Epi w chita w ap travay di nan peyi etranje, w ap voye kòb ba ou pou l ka fè maryaj ou mache, pou l ka fè w ki nèg la kite fanm nan, pou l ka kòmsi geri w geri kisa. Men gwosè vant nèg yo, nèg yo tou malad pou kò yo, nèg sa yo pa janm al lopital yon jou nan vi yo, epi w tande li bezwen pou geri l. Sa di lòt gwo vant sa la, si w ta tande l tonbe l mouri lòt zanmi l ki pastè a, ou pral di oh e manje yo manje l non. Vant misye twò gwo, yon nèg pa ka kout nan nivo sa, men gwosè vant ou, lè w manje ou pa ou mal dijere. Gwosè vant pastè sa, si mande Bondye padon misye ta fè yon ti gaz kabonik, li kraze nou wi. Pase manje yo, lè l manje, manje a yon semèn vin jwenn yon lòt, li pa ka, li pa mastike l kòmsi anndan l pa konn dijesyon moun ki fè bagay sa yo ki konn bagay yo byen, li pa dijere byen. Sa a pa kesyon de Jezi k ap vin fè l pou ou, se spò pou w al fè, se sispann manje bagay yo rele tchanpan an. Sispann manje tout sa w jwenn ba atè w ap pran met nan bouch ou. Sa e pa Jezi k ap vin fè se sa se moun k al ki etidye ki pou di men kòman pou manje. Ou pa wè mwen menm menm si m manje vant mwen pa janm gwo. M konn kisa m manje. Jan w wè m ye la ti salad, ou konprann ti bagay. Ou konprann moun ki gen lajan pa mouri konsa. Se lè w pa gen kòb ou mouri. Non, on nèg ki w ap fè lajan, kounye a w pral kite bay legasi, w pral kite kòb pou moun viv, non. Se pou al nan gym pou tankou m. An Ayiti yo aprann nou depi moun nan men gwosè vant li, li an sante manti. Nan peyi etranje tout nèg ta renmen jan w wè m ye a la. Hein, se yon gras li ye, wè mwen m pati m pa janm ni gwo ni bagay, konsa m ye. Lè w wè w konsa se mwen k an sante. Nèg men gwosè vant li, men gwosè gra l pa ka kouri. Li pa gen kadyo. Men gwosè vant li. Medam yo ka eksplike n sa, Pastè Boss Bens pataje sa, li lè li lè li tan pou n kale zye nou. Se nòmal si m pa pale avè w, kiyès ou pral tande? Lòt nèg ki pa menm ka fè yon analiz la? Se mwen k pou pale avè w pou pran konsyans pou aksepte pou pa sispann fè vye bagay sa yo, pwofèt Mackenson. Ki pwofèt kisa? Bon yo ou yo arete w la ou nan bagay mal ankò ou pa disparèt? Nou pap konprann men antouka anyways se pale ou anpil nan nou ka pale pale men konsèy la se ke sispann se sòt ki bay egare ki pa pran on nèg Mackenson pa janm fè anyen nan vil ou tande li gen otèl li gen sesi li gen sela sou do nou nan vann nou pinèz chante la de blofè kanpe nan on legliz kenbe yon mikwo epi nap pot lajan ba yo m pa nan ligne blofè sa ou pap janm jwenn mwen ou konnen mwen m pral fè ofrann dayè Bondye rele m se mwen k pou bay ya mwen m toujou di sa Bondye rele m pou lajan m sèvi ministè. E pa pou m vin sèvi ministè pou lajan. Sa vle di Bondye ap ban m lajan pou m sèvi moun, e pa moun k ap ban m kòb pou sèvi tèt mwen. Pastè Bosmans, pataje sa. Verite ap blese w, men fòk gon moun ki pou pale l. Ay, Jezi pi fò.